Ayisyen toupatou dans le monde, dènye enfòmasyon nou pote pou nou jodi a, Ayisyen pral kapab vwayaje nan 4 peyi nan mond lan san viza apati de premye oktòb 2025 lan k ap vini la. Wi, enfòmasyon sa mezanmi li konfime. Apati di premye oktòb, Ayisyen pral kapab vwayaje nan 4 peyi sa yo. Premyeman, nou genyen la Dominik, nou genyen la Barbad, lè Sen Vensan, lè Grenadin e Beliz. Wi, peyi sa yo Ayisyen antre san viza apati de premye oktòb ki pral vini a. Lòt bagay ankò, daprè enfòmasyon nou jwenn, w ap kapab rete nan peyi sa yo e non sèlman rete, w ap kapab travay nan peyi sa yo san pwoblèm. Afè imigrasyon pral vin anmède w la, p ap gen sa ankò. Mezanmi, se yon trè bèl, trè bèl nouvèl pou frè n ak sè nou yo ki an Ayiti, nou konnen k ap pase yon peripesi. Mezanmi, enfòmasyon sa a, mezanmi, pa bliye pataje l avèk yon bon zanmi w oubyen yon fanmi w ou konnen l ap kapab itil. Mezanmi, se te zanmi pa nou, Hyppoliska. Mèsi, à la prochaine.